Sa vle di m renmen moun ki nan defas tèt mwen? Lè w renmen yon moun, ou sipoze aksepte l. Ni defo l, ni kalite l. Bonjour, bonswa tout moun ki pral gad videyo sa. E deja nou di w byenvini nan fanmiy lan ki se BLC Family 509. Jodi a mwen avèk Manno. Pou moun ki pa konnen m yo, mwen se Chachou. M se Manno. Ok. Se egare a. Jodi a nou vini avèk yon deba pou ou. E li konsène ou menm tou ki pral gad videyo sa. Ou ka kite yon kòmantè pou di sa w panse, pou bay pwennvi pa ou. E anvan n kòmanse deba a, so ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, pa bliye epi pataje l. Ok, deba pou jodi an kisa li ye? E se kisa ou panse de moun k ap di lè ou renmen yon moun ou sipoze aksepte moun nan ansanm avèk tout kalite l epi tout defo l. Kisa w konprann de sa? Pa bliye pou kite yon kòmantè pou di sa w panse. Kesyon pou mwen? Kisa w panse? Lè w renmen yon moun ou sipoze aksepte l. Ni defo l, ni kalite l. Pou mwen pa gon mal nan sa. Se yon bagay nòmal. Se yon moun ou sipoze aksepte tout defo l yo. Wè. Paske se lanmou. Konprann sa m di w lan? Lanmou se yon bagay ki vrèman, ou pap janm kapab fin konprann menm. Lè fini tou, yon moun pap janm ka pafè a 100%. Yo, fòk moun nan gen defo pou ki deranje w ou menm pou w kapab fè l santi sa. E konsa ou pa ka prime sou kalite moun nan sèlman. Ok. Men, e mwen menm si m di w kòmsi m pa dakò. M pa renmen lojik sa, kòmsi pou renmen yon moun ansanm avèk tout kalite l oubyen tout defo l. M di konsa ke se opinyon pa w, so ou pa ka kont opinyon pa m. Opinyon pa w, li nòmal pou yon moun aksepte defo yon moun ansanm ak tout kalite l. Yep. Ebyen mwen menm, pou mwen se non. Gen de defo yon moun genyen, ou pa ka aksepte l avè l. Ok. Poukisa? Poukisa? Ban m di w. Lè w renmen ak yon moun, m panse ou gen pwojè ou ansanm ak moun sa k nan vi w la. Kidonk, si moun nan plen defo, e defo moun sa genyen an, yo pa fè w byen, ou pa renmen yo, m panse li nòmal pou di moun nan ke m ta renmen w chanje. E pou fè tout sa k nan pouvwa w pou ede moun nan chanje. Se sa m twouve k nòmal. Men mwen m pa renmen lojik moun ap di m, si m renmen Jan, fòk m pran Jan avèk defo l, avèk tout kalite l. Ok, m gen dwa admèt ke m pran Jan avèk defo a, men si Jan nan vi m, Jan pa oblije t ak defo a. Gen de defo ki ine nan yon moun, ou konn sa? Wè tout sa w vle retire lakay ou ki pa bon, depi w gen volonte, epi w jwenn yon moun ki vle ede w vrèman, w ap retire l. W ap retire l. Sof si w pa gen volonte. M pa kont sa ou di a. Men, gen de bagay ou konnen kòmsi ou p ap janm jwenn yon moun 100% natirèl men. M konnen w p ap jwenn yon moun ki pafè. Sa m konnen l. Men mwen menm m pa renmen lojik moun ap di m pran yon moun ak tout defo l la. Gen de defo ou pa dwe aksepte yon moun avè l. Ban m poze w yon kesyon. Tankou ki defo konsa? Men yo pral site, chak moun gen defo, gen defo pa yo. Chak moun gen defo. Sa pral, men sa w te ka mande m. Kòmsi, moun ou nan relasyon avè l la. Ok. Se ou menm ki konn sa li fè w ou pa renmen. Moun ou nan relasyon avè l la, ki defo l gen ki deranje w? M p ap pale de moun ki nan vi m nan non. M ap pale pou tout moun an jeneral. Non, pale de moun. Non, m p ap pale de moun ki nan vi m nan. M ap pale pou tout moun an jeneral. Moun ki nan vi w la pa gen defo? M pa di l pa gen defo. Ou pa aksepte l konsa? Li te gen oparavan, li pa gen yo ankò paske mwen m pa t ap sipòte l avè yo. Se vre m renmen w, men m renmen tèt mwen avan tou. Mwen fò m renmen tèt mwen plis pase w. Pase moun ki nan vi m nan. M pa ka renmen moun ki nan vi m nan plis pase tèt mwen. Sa pa gen okenn sans. Si moun nan gon defo, defo a li fè enpak sou mwen, m pa ka di l chanje l. Poukisa m oblije avè l? Sa vle di m renmen moun ki nan vi m nan plis pase tèt mwen? Ok, antouka, opinyon pa m, so, depi w renmen moun nan. Pran l jan l ye a. M pa di pran l jan l ye a. Non, jamè. Ebyen ban m di w ok, pou m montre w lòt bagay toujou. Si kòmsi si moun nan plen defo, ou pran moun nan avèk tout defo l. Imajine kòmsi nan lè w ap grandi ansanm ak moun nan, nan 10 an, nan 15 an, epi yon bon jou moun nan rete l ap panse, epi l ap di konsa, mesye, Depi lè m konn manyen tèl, li antre avèk tèl bagay, m toujou gen menm sistèm nan. Sa vle di m ap nan avantaj. Mwen, bon, admettons que m ta avèk yon moun m konnen li malelve. Pa egzanp, wi. Ou renmen moun nan, w ap aksepte l avè l? Ekout. A malelve, l malelve. W ap pran l konsa, w ap pran l jan l ye a. Tande sa m fè m sot di w konsa ke se sèl defo m p ap kapab aksepte yon moun ansanm avè l. M avèk yon moun m konnen ke l malelve epi m sòti m al nan randevou kòmsi m mennen yon pakèt gwo zanmi m la. Epi m ta jwenn yon kòlèg mwen ki pa li anbrase m epi pou moun nan vin fè sira. Yo, m konnen moun nan maledve, yo, men yon ta de kote. La moun sa e prensip li pa gen. Gen moun menm si w bay prensip. La e prensip moun nan pa gen, m ap pale w de defo moun gen. Menm jan pwovèb nan di konsa ke ou mèt fwete yon chen 10 fwa pou l pa twalèt yon kote, l ap toujou twalèt la. E pa vre. M pa dakò. Kòman ou mèt fwete yon chen l ap twalèt la? E pa vre. M pa dakò bagay sa mwen menm. Gen de chen si w te kale l pou sa l p ap tounen ladan l ankò. Tout chen pa menm. Ok, yo gen menm non, m aksepte yo gen menm non. Men tout gen, tout pa menm. Fwa. E chen pa fè respè li. Tout chen pa menm. Gen chen ou te kale l pou sa, m garanti w li p ap janm tounen pou sa w te kale l la ankò. Paske gen chen ki gen santiman. E menm jan pou moun tou. Si mwen m ansanm avèk yon moun, gen de bagay l ap fè m pa renmen l, m mande w pou chanje. Kidonk, w ap fè tout sa w konnen, m ap ede w. Menm si m pa mande w pou chanje menm jou a, men avèk letan, fò w amelyore. Mwen renmen defo. M konn defo m yo. Dèyè defo m yo, nenpòt jan m ye yon fi ap aksepte m konsa. A tout defo. Pase defo m yo minim. Ah bon? Yeah. Defo m yo minim. Ok. Anpil. Men fò aksepte, si yon moun nan vi w li plen defo, fò w ede l chanje. Paske fò pot chanjman nan, fò pot chanjman nan vi moun w ap viv ansanm avè l la. Souple, ban m. Fò gen chanjman. Dayè moun nan e granmoun ye. Moun nan granmoun. Se timoun ou, se a timoun ou pale plizyè fwa. E si gen de timoun tou, li pa kite w pale avè l plizyè fwa. Si w ansanm avèk yon moun, bon, menm si ke w te renmen moun nan, pase sa m pa konnen. Men si toutan w ap obsève moun nan pou yon sèl bagay, yon sèl bagay. E men sa fè m pale w de chanjman. Vwala. M pa kont sa w di an. Ede moun nan chanje. L ap chanje. Si l pa vle chanje, kidonk ou menm w ap lage pye w. Paske ou menm, se sa moun nan ap fè a li pa nan avantaj ou. Sa moun nan ap fè a li fè enpak sou ou, li pa fè w byen. W ap lage pye w paske w pa sipoze renmen yon moun plis ke tèt ou. Ou konprann sa m di w la, ou pa sipoze renmen yon moun plis ke tèt ou. Si moun nan pa janm tande w. Men fò w admèt ke si w ansanm avèk yon moun, moun nan plen defo lakay li, si yo pa fè w byen, fòk moun nan, fò w ede moun nan chanje. Fòk moun nan chanje. Si w ede l chanje, li pa ka chanje. Kòman li pa ka chanje a? Li pa ka chanje si, ban m di w, si w nan yon relasyon, ou pa byen nan relasyon an, ou wè sa m di w, w ap ret nan relasyon an paske w renmen moun nan? Jamè. Ebyen la, e la m ansanm avè w. Si m renmen, si kòmsi. Menm si moun nan te tankou siwo myèl, m ap lage pye m. Ok. Paske li pa, sa l ap fè yo pa fè w byen. Se menm jan an tou, si Ou nan relasyon ansanm avèk yon moun, moun nan plen defo, defo l yo fè enpak sou ou, ou pa santi w byen, ou mande pou l chanje, li pa janm, li pa, ou wè l pa fè okenn efò. Ou wè sa m di w la? Ou pa ka, ou pa ka renmen moun nan plis ke tèt. Kidonk, fòk ou ede moun ki nan vi w la chanje paske aksyon l yo pa nan avantaj ou, yo pa fè w byen. Se pa paske w renmen yon moun ou oblije pran moun nan a tout vye defo l genyen. Fòk ou pot chanjman lakay moun ki ansanm avè w la. Bon. W aksepte? Di wi. Bon. M pa ka kont opinyon w. Ok, m pa ka kont opinyon w. Fò w di m sa m di yo, yo nòmal. M pa di yo pa nòmal. Yo nòmal un petit peu. Se sa l ta dwe ye. Pa fin a 100%. Ok, pa fin a 100%. E nou rive nan fen videyo a. Donk ou menm ou kapab kite yon kòmantè, di m kisa w panse. Kite yon kòmantè, di sa w panse, kòman w konprann de tout sa nou pale yo. E anplis ou menm tou ki ta gen yon sijè ou ta renmen nou pale de li, ou gen dwa kite l nan yon kòmantè, e la pwochèn fwa n ap pale de li. M pwomèt ou ke w ap jwenn mwen pi souvan sou chanèl la e moun ki te konn swiv feyton sou chanèl la, so feyton an pa kanpe, n ap retounen ba w l pa twò lontan. E pa bliye, envite zanmi w abòne ansanm avèk chanèl la ki se BLC Family 509. E m ap di w orevwa, n ap kwaze nan yon pwochèn videyo. A la pwochèn!